Baby Joe. Misye se consul honoraire d'Israël en Haïti. Georges Bidio. Georges Bidio se consul honoraire d'Israël en Haïti. Li siksede kiyès? Towo t sou ekran la. Gilbert Bidio. Tande peyi a. Gilbert Bidio. Ki okipe fonksyon sa pandan 25 an. Ou pa konprann? Pandan 25 an, hein. Sa di pandan 25 an nèg sa yo nan tout aktivite nan peyi a. Yo nan tout seremoni ofisyèl, yo nan tout bagay, enstalasyon prezidan, reyinyon, tout bagay, reyinyon dafè, politik, yo nan tout bagay. Pandan 25 an. Menm jan w wè zanmi an Doud ap di, li t ap sèvi a moun yo nan 25 an. Eben, Gilbert Biggiot sou ekran an. Pandan 25 an, misye okipe pòs sa a kòm consul honoraire d'Israël en Haïti. Pandan 25 an. Georges Bidio, misye ki consul honoraire d'Israël en Haïti, misye siksede ak kiyès? Gilbert Bidio ke n ap gade sou ekran, ki okipe fonksyon sa pandan 25 an. Genyen Revenn Bidio, tout fanmi an, k ap dirije Asyeri Dayiti. Misye se vis konsil onorè d'Israyèl. Sa di, wè gen konsil, gen vis konsil. Tout fanmi an konsil. Pou yo ka jwi tout privilèj. Menm si yo di w, non n pa renimere, nou pa touche, non, pa gen bagay konsa. E privilèj yo. Kart diplomatik. Pou yo menm ak fanmi yo. Kay yo pa fouye, machin yo pa fouye, valiz diplomatik. Pa janm gen anyen gratis. Machin yo pa fouye, valiz diplomatik. Pa janm gen anyen gratis. Pa gen anyen gratis. Ou tande? Ekoute. Donk, Revenn Bidjo, misye se vis konsil Israyèl. E konsila Israyèl la, li twouve l egzatteman nan lokal ki kote? Asyeri Dayiti, ki twouve l sou wout nasyonal nimewo 1 an. Ou tande sa ou menm? M pa konn si konsila sa a toujou la l menm. Gen Steve Andal, nou sonje Mezon Andal. Steve Andal, misye se konsil onorè Repiblik Tchèk. Konsila a li twouve l nan lokal sipèmache ki rele Giant a Petyonvil. Li toujou la? Li pa t fèmen? Li toujou la? Li te nan lokal Giant la. E la konsila a te ye. Steve Andal. Se la konsila a te ye. Misye konsil onorè Repiblik Tchèk. Gen Eddy Andal. Misye se konsil onorè Lend. Lend. Konsila li pataje menm adrès ak konsila Paragwe kote Annie Andal Cassy se konsil onorè. Sa di tout fanmi an, tout se konsil. E yo tout se konsil nèt. Ou konprann? Depi ou se komèsan, ou se konsil. Eh, komèsan yo ye. Giant fèmen. Eben sa m di w li pa la, li deplase. Eh, kwè li deplase, li al kote l, li al kote l. E pa lokal la, e tit la. Ou konprann? Li gen dwa desann al jwenn lòt zan. A pa m di w Eddy Andal li menm, e konsil onorè Lend. Ou konprann? Konsila sa li pataje menm adrès ak Paragwe. Kote Annie Andal Cassy se konsil onorè, donk yo gen dwa toujou pataje yon adrès, yo tout se konsil onorè. Se yon djòb nèg yo renmen. Sa di menm si Giant fèmen, li pral yon lòt kote, m pa konn kote l ye. Konsil onorè Gwatemala, John Victor Andal, a tout fanmi an nèt. John Victor Andal Safi. Kote mezon sa, konsila sa, li twouve l nan mezon Dupuy. Pa konn si l toujou la. Gen Hildegard Cassi, ki se konsil onorè Pòtigal. Pòtigal fè yon masak jodi a sou la Swis. 6 1. Tande byen. Konsila li twouve li kote nan Otèl Wayal Oasis. Eh, gen konsila nan Otèl Wayal wi. Oh, m pa t konnen. M pa konn si l toujou la. Hilgard Cassi, misye se konsil onorè Pòtigal. Konsila a twouve l nan Otèl Wayal Oasis a Petyonvil. Hilgard Cassi. Misye gen yon tyè nan aksyon nan antrepriz Boulos. Oh, nou pa t konnen. Boulos epi si, k ap opere sou non Atelier Canuch, kote adrès li anrejistre an 2011, menm ke sa ki nan konsila. Pa gen pwoblèm. Men nou pa t konnen. E fò m di w, fò nou li wi. Gen anpil bagay ki nan peyi a n pa konnen paske n pa gen tan pou n li. Nou pa gen tan pou n tande, pou n aprann tou. Tande sa, tande sa, men towo a. O, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Men ni. Men ni. Cherif S. Abdallah. Oh. Men l sou ekran la, men l sou ekran, men l sou ekran. Gade l pou wè. Cherif S. Abdallah. Konsil li ye tou wi. Misye se konsil onorè d'Itali. Konsila twouve l nan adrès Les Assurances Léger SA. Kote misye se prezidan. Misye se osi vis prezidan sosyete imobilyè e finansyè k ap dirije pa le gwoup Boulos. E menm nèg yo, menm yo menm nan. Kote Boulos? A misye mawon m pa janm tande l nan peyi a. Kote misye? E non misye pa nan anyen non. Sa k pase la? E pa nèg sa te di w ke nèg anba w, kòman misye rele? E ti ougan, se ajan devlòpman. Kote Boulos? E Boulos, kote w pase? E misye te di ke, ou konprann, e lè ti ougan mouri, Boulos kriye deran dlo deran larim wi. Oh! Lè ti ougan mouri, Boulos kriye deran dlo deran larim. E misye di e patnè li ajan devlòpman yo ye bay sa, ou konprann. E nou pa konnen. E ba yo la. Ou konprann sa m di w? Ba yo la. Donk, lè ti ougan mouri la, Boulos kriye. E ajan de devlòpman. Ou konprann? Eben sa k pase la? Wi, Cherif Abdala. Cherif Abdala, misye se konsil onorè d'Itali. Konsila a twouve l nan menm adrès lè Asirans Leje SA, kote misye se prezidan. Misye se egalman vis prezidan Sosyete Imobilyè e Finansyè k ap dirije pa le gwoup Boulos, SFI. Kote ke I kote ke moun sa yo posede pi gwo pòsyon tè a Petyonvil. Nèg sa yo gen yon pakèt pwopriyetè enpòtan nan kapital la, Cherif S. Abdallah, misye se manb konsèy administrasyon Sogebank. Ou pa t konn sa ou menm? Misye se manb konsèy administrasyon Sogebank. Donk, Cherif Abdallah, nèg elikoptè a, ke n ap gade sou ekran an, misye se konsil onorè d'Itali, konsila ki twouve l nan menm adrès e Les Assurances Léger SA, kote misye se prezidan. Misye se osi vis prezidan sosyete finansyè imobilyè ke k ap dirije pa le gwoup Boulos. Ok? Donk, mesye sa yo, SFI, yo posede jisteman yon pakèt tè nan Petyonvil. Yo posede anpil pwopriyete enpòtan nan kapital la. Cherif Abdallah, misye se manb konsèy administrasyon Sogebank. Gen Ricard oubyen Richard Coles. M kwè e konsa n di oubyen Coles. Coles oubyen Coles. E Cole, pwodui Cole, pa sa? Ebyen Richard Cole, misye se konsil onorè Ekwatè. Konsila sa li nan lokal Sonapi a. Kote l ap dirije izin soutretans sa, Multitex, Multiwear. Donk, Richard Coles, wi misye se konsil onorè Ekwatè, lokal li twouve l nan Sonapi. Gen Eric Madsen, nou konn Madsen, tout moun konnen Madsen. Eric Madsen, misye se konsil Dànmak. Konsila a twouve l ki kote? Nan adrès Madsen Import Export. Gen Gregory Meuse, wi Gregory, Gregory Meuse, Gregory Meuse, wi Gregory Meuse. Gregory Meuse, misye se konsil onorè Finland. Konsila li pataje menm adrès ak West Indies Group. Kiyès m wè la ankò? Gen Fritz Gerald Olivier James Brandt. Oh, Brandt? Ok. Fritz Gerald Olivier James Brandt. Misye se konsil onorè dè Filipin. Konsila sa twouve l ki kote nan lokal Sun Food SA ki pwodui dè kib, Sounia e Don Poyo. M sonje yo vre. Yo toujou la? M pa konnen, m sonje yo. Epi bon, m pa kwè makèt sa la ankò. Li toujou la? E paske te gen yon konsila ladan l, wi, se te Caribbean Supermarket ki te ebèje konsila Sent Lisi, kote Jòj Al Reyès ap dirije. E konsa yo rele yo, Jòj Al Reyès. E non yo difisil tou. Donk, konsil, li se konsil onorè. Genyen, li toujou la m kwè. Eagle Market, Eagle Market se, yo di Eagle, Eagle Market se nan Dèlma 83. E li gen konsila Siri, kote Jòj Atèm Fara se konsil onorè. Genyen Daniel Gérard Rouzier. Oh, e pa nèg sa yo te ba nou pou premye minis lan? Misye manke premye minis sou Martelly. E misye manke premye minis sou pa vre? Daniel Gérard Rouzier, m sonje sa, m pa konnen si se vre, m sonje non misye t ap bay pou premye minis. Daniel Gérard Rouzier, misye se konsil onorè Jamayik. Konsila a twouve l ki kote nan Sonoto. Sonoto toujou fonksyone. E zòn sa e zòn Vitelòm kòmande. Genyen Pierre Emile Rouzier, e menm fanmi an. Ou konprann? Yo, e ansanm yo fè bagay yo. Daniel Gérard Rouzier se konsil onorè Jamayik. Konsila nan Sonoto, SA. Wout frè, wout sou taba. Epi genyen Pierre Emile Rouzier, misye se konsil onorè de l'Uruguay. Uruguay, Uruguay se konsila li twouve l ki kote nan a menm adrès, adrès Economic Tires. Economic Tires, sa di l gen konsila ladan l. Se yon peyi difisil, tout nèg se konsil. Donk Pierre Emile Rouzier konsila misye a nan Economic Tires. M pa konn kiyès ladan yo. Ok, se pou Uruguay. Gen Alex Flambert. Alex Flambert se konsil onorè Nòvèj. Lokal la ki kote li ye nan etablisman Raymond Flambert. Donk Alex Flambert se konsil onorè. Lokal yo nan Asirans Leje SA, wi, li ebèje konsila Pewou. Kote Dimitri Leger se konsil onorè. Genyen konsila Estoni. Genyen konsila Estoni ki twouve l nan lokal asirans Apollon Hudicourt. Konsil onorè la se Georges Hudicourt. Yo tout se konsil. Genyen Willem Lenk oubyen Lemke. Li se konsil onorè Lawisi. Konsila a twouve l ki kote nan lokal Edmar Kolda e Dadetsky, yon antrepriz denpò ekspò. Epi gen Georges Mangones, misye se konsil onorè Kore di Sid. Konsila a twouve l ki kote nan adrès antrepriz Tessina. E gen Michel Garder Frisch. Michel Garder Frisch se konsil onorè Mawòk. Konsila a twouve l ki kote nan Garderie Galerie Marassa l ap dirije. Se pami moun sa yo ki se on seri de konsil onorè. Lè moun sa yo se konsil onorè, machin yo, valiz yo, kay yo, lapolis pa ka fouye yo, paske yo kouvri. Yo se otorite. E se pami ladan yo n sot site la a, Cherif Abdallah, Bidjo, kote ke Gilbert Bidjo, misye pase 25 an kòm konsil onorè. E pa ti koze piti non. 25 an wi, Gilbert Bidjo, li okipe fonksyon sa a kòm konsil onorè d'Israël. Ainsi va notre chère Haïti.